n ap prepare match ke nou pral jwe kont Etazini an avèk bokou de seryozite. Donk, pèsonèlman, mwen santi m byen. E kolektivman, tout moun byen, kòmsi feeling nan, kòmsi li pase, pon an pase antre nou. Donk, mwen ka di ke nou prè. My name is Claire Constant. I am a defender on the Haitian women's national team. I was born in the United States. My father was born in Mirebalais, Haiti, and my mother was born in Boston, Massachusetts. Bonswa, bonjou, sa depan de lè ou menm w ap gad videyo a. Jan anpil moun ka konnen l, non pa m se Whitney Mathurin, defansè seleksyon e Inivèsite Louisiana Lafayette. Wi, se vre ke nou pa jwe avèk o nivo seniò ase souvan, men nou jwe avè yo, mwen jwe avè yo yon fwa deja. Donk se yon ekip ki ase kokas, se chanpyòn di mond, donk nou respekte yo, men nou pa gen pou n pè. Donk nou pral jwe avèk zam ke nou genyen, nou menm tou nou genyen dè jwez ki talantyez, nou menm tou nou gen dè jwez ki danjerez. Donk n ap itilize kalite ke nou genyen e amelyore kòmsi feblès nou pou nou kapab fè fas avèk yo. E pou pote surplus a, byen si, pou m ede ekip lan, pou m gen bi pèsonèl pa m tou, pou m montre absans mwen te manke ekip lan, e avèk sa tou m panse surplus sa ap ede nou avanse pou n atenn objektif lan. Objektif la kisa l ye? Se al nan mondyal, tout moun konnen l. Merci beaucoup. Bien sûr, merci. The word I would use is passion. I think these girls have passion that I've never seen before on the field, and a passion that is unteachable, untrainable, and for that I'm so grateful to be a part of something like this. I just look forward to what these girls can do in these next couple games and going forward into the future and what they can teach me about my game. Bah, en travail, non, je pense qu'elles l'ont naturellement. C'est un groupe qui est fantastique pour ça. Je pense que quand le match arrive, il n'y a pas grand-chose à dire quand on est un coach le jour du match. On a tout travaillé avant et le jour du match, elles sont exceptionnelles parce qu'il y a une générosité et un engagement qui est total. Donc nous, on a juste à les mettre sur les bons rails, à les laisser dans le bon cadre pour qu'elles puissent aller chercher les résultats qui sont à la hauteur de leur talent. Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make.